k fèt zanmi m? Sa k ap fèt? Kòman aktivite yo ye menm? Ah bon, nèg poze la kay, nèg pa fè bri, men nèg pa pran lari, ou konprann sa m di w la? Oh, m pa tande, pa gen kontwòl ou menm non, baz. Ah, bon, bon, nou poze lakay. Sa k ap fèt, men kote w pral la bòdè pa m? Yo, m dèyè a la m pral rive la wi, baz. Si bò. Bon, dèyè a la, dèyè a la, m nan kote la, men m pa gen kontwòl ou nan baz la menm. Ah, m pa pase menm, ou konn sa m di w la, m jis ret lakay mwen, m pa fè bri, m ret lakay mwen. Bon, ou wè la ou jwenn mwen la, paske ti mennaj mwen la, m vin chache l la, epi m ap desann lakay mwen. Bon, w ap byen pase, w ap byen mennen. Gade pil fanm ou, gade pil Converse ou nan pye w, pil bagay ou nan pye w. Ou konn tout bagay. Byen mennen, papa, gade, gade, gade. Ou konn tout bagay, ou konnen nou toujou fè efò. Ebyen, ok, ou konn sa m di w la. Madanm mwen, ok, zanmi pa m nan pran li patnè pa. Men pase, pase nan baz ou menm. Wi, m ap pase, ok, frè m. Men ti tèt la! Sa w panse si m ta mande manzè yon enfòmasyon menm? Monchè, mande l non. Manzè. Mon chéri, kon lepèp m ap chèche bò isi a. M sot Ayiti lontan mwen menm, m konnen m vin avèk mesye bò isi a la. So nou bezwen lepèp, pa vre? Men konn kote misye rete. So m pa konn si w konnen ak si w pa konnen sa w te ka fè pou mwen. Bon, mwen konnen yon lepèp, men rete nan zòn nan la, kote ap gade de li, men m pa konnen yon lòt ankò, men m pa konn kay la. Ou pa konnen egzakteman kote l rete? Non. An palan de sa, ou menm nan zòn nan ou rete? Se yon pwoblèm li ye, baz. Oh, eskize m, m bliye mande w non wi. Bagay sa tou? Mèsi tou. Tout bagay sa tou? Ah, ou konnen. Cheri, sa m t ap mande w. Mèsi kanmenm pou enfòmasyon an. Ben, m ta swete yon lè pou n rekwaze ankò. Ankò yon fwa. Mèsi wi. Bòy sa gen anpil fanm. Men fanm papa, men fò w pran prekosyon tou baz. Ah, ou konnen. Non, m di w yon sèl bagay, yo, fò w pran prekosyon papa, bagay yo pa konsa papa. M konnen baz, men kèt, men m pa ka, gen de lè m pa ka kontwole mèt la. Yo, an palan de sa papa, e ou te ret bò isi a menn, ou poko janm mennen m nan klèb non menn. Ou fèmen m anndan, ou poko janm di m anyen non menn. M gon patnè m ki rele James menn. Misye gen pou l sote lòt bò pou l vin isi la menn. Se mwen ki pral dèyè misye èpòt baz. Dèyè misye vini bay plezi li ye frè. Kilè misye ap vini menn? M chagren menn, fò mennen m sòti menn. Sa m ta gen m fè la fò m jwenn avèk lepèp anvan menn. Patnè, patnè n ap chèche. Lè m vini avèk lepèp n ap konn sa n ap fè tande papa. Enben ok baz, pa gen pwoblèm. Se mwen menm, ou menm, James, lepèp, anpi tou, plezi li ye frè. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non baz. E mwen yo le pi pou ay menn. Pou n kwaze kèk grenn moun nan diskou a tou baz. M prepare mwen, m ka ale la, m ka al rankontre l. Ouf! Kontan, kontan, kontan. Kòman w ye sista? Byen, byen, byen. Byen. Jis m pral la. Kòman w ye? Byen kote w vin la. Bay m ap tounen, bay m ap tounen. Bon m di. Kòman w ye? Byen, byen. Nan jis m pral la, n ap tou ale frè m. Pati, pati. Mesye eskize m wi mezanmi m pa di nou chita m tèlman kontan. Emosyon ap tiye m. Nou lakay nou, fon ti chita. Nou ka chita kote nou vle? Wi, kote n vle, nou fè kò nou. Pa gade m konsa, m pa renmen lè w gade m konsa, ap fè m wont. Fon ti chita la, mesye. Non, wi. Ap fè m wont, m kontan. Mezanmi, sa n ap pran la? Sa w ban nou, cheri? Ale, sa m ta ba nou la, dlo. M pa ka ban nou tyè tou. Sa w ban nou la? Se timoun nou ye, m pa ka ba nou lòt bagay, men dlo pou l ye. Sa w ban nou la, cheri? Sista, sista, men, men. Wi. Paspò m pou ba nou mèt mwen. M al pale a nèg yo. Fè cho menn. Wi. Ou sot nan fredi. Sa k ap fèt mesye? Yo, maestro! Elsito. Maestro, ou toujou travay nan mizik. Ann pale non mèt. Ou toujou nan bagay mizik yo jwe menn. Nou nan domèn nan frè. Ban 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 domèn nan. Monchè m fè ti mizik lòt bò a pou ou mèt. Nèg pa gen tan, nèg pa bay tout tan yo. Nou pa pèdi, m gentan wè sa monchè. Yo, sa k ap fèt menn? Kòm se Elsito. Sa yon moute la papa. Mèsi. M pa gen la menm. Sa k ap fèt mesye? Se m on ti jan fatige menn. M pa konn sa m pral fè aswè. Plezi li aswè. M pa fon ti repoze tou piti. Plezi li aswè. On 30 minit repoze. Ou wè sa menn? Sa w ap fè? Sa bon pou ou? Monchè, e plezi li ye. Mwen menm m si tèlman anvi plezi a. Ou konnen m gen depi avè m ansanm a misye. M ap priye Bondye pou misye mennen m pran ti plezi. Frè, m ap pran ti dlo cheri. Mennen m pran ti plezi. Bon ti ba, bon ti ba. M te di misye sa tou. Lè misye pral gen bal èpòt, se lè w vini, se yon plezi w pral gen. Kòman w fè isi menm? Pa gen anyen k chanje baz. Se patnè nou yo. Plezi. Kòman w fè isi papa? Ah, m poko konnen men m ka fè nenpòt prèske mwa wi. Ah, la bon, la bon. Mwen renmen sa wi papa. Sa w kontan wè men l ap ba w love. Mwen renmen sa wi papa. Tout ki konsa. Monchè men. Eskize wi. Ok, pa gen pwoblèm. Yo James, sa fè renmen l pa gen madanm menn. Monchè, monchè. Mwen madanm nan pale la. N a pale de sa aprè. Ou gen pitit tou menn? M gen pitit, m gen pitit gason wi. M konn sa menn. Li enpòtan menn. Fils Jay. Cheri. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt sista? James. Mesye. On bèl ti sè papa. Fè cho. Tankou mwen frè m konnen w. Bèl ti sè papa. Tankou mwen papa. Ou gentan wè sa bon. Yo Nelsito, misye pa pale non papa, misye James lan wi frè. Yeah, misye cool man, jan misye pale, jan m wè misye, misye cool man. Ou konn ki nèg li mwen. Yo ti papa ranje kò w, m te di depi James antre isi ba w plezi li. M te di w sa. M te pwomèt ou sa. M gen lontan m ap priye nan pye w pou m pran ti plezi. Men, pa bliye prensip lan frè. Ann pran ti plezi a trankilman. Ok bro, m ap jere. Paske m pa vle fè anyen aprè pou n ap gen konsekans lan. M ap jere w. Men ou konnen m pa ka ret sèch. Bon nou pa ka ret sèch, men fò w Blòdè ret blòdè. Fò w pran prekosyon tou. Jere. M ap jere w, se pou jere m ap jere w, ou konn sa, ou konnen m ap jere w. Ou konnen. Ou konnen m ap jere w. M ap jere. So se James ki la, Pipo ki la. Nelsito. Ou konn ki nèg mwen te m kwaze la kounya? Lepèp patnè. Patnè ou te prezante m nan. Yeah, misye. Men nou e midi li ye nan Sendomeng wi frè. Ou pa bezwen sak nan malèt yo, ou pa wè gade yo kounya. Non kounya non, kounya non. Nou pa bezwen ankò non. Mèsi mesye. Yeah. Ti plezi la non men. Nou pran lari. Wi, lari li ye. Sa n ap fè frè m? N ap chanje. N chanje cheri. Pa fè men, n ap tounen la menm, fè rapid. N ap vini wi. Talè m ap vini mezanmi, eskize m wi. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Yo, papa. Hey yo, it's the full bass, 2006, keeping it real, make up any now. Full bass, huh. Baba Alicia! Ki fòk mennen nou isit la? Exit mwen ZS. Nou konnen w renmen sa. Se bagay yo mache koute timoun lakay nou. Lakay nou, lakay nou. Ouvè kò nou, ouvè kò nou timoun. Chita, chita. Bon se kèk zen nou gen pou mwen la. Pa ban m ti dlo sèm, ban m ti dlo, ban m ti dlo. Fi a poko rive li gen swaf. Oh mezanmi e mache m tap mache mwen lakay wi sèm. Ah non, m pa nan dlo a pou ti. Kijan w ye menm pati? Ah monchè, bagay yo nan mòn li ye, w ap byen fè. Wè jan fi a gwo bèl. pa gen mennaj. Ou gen mennaj wi, Lepè? Mwen menm, m bezwen youn sè mwen. Ou pa fè mal mwen piti, mwen menm kou mwen ye la, m gon bagay pou fin renmen non. Samantha. Sista. Pitit ou. Sista. Gason. Sa gen wi. Ou pa fè anyen la. Kisa m te fè la? Wi. Ou pa fè anyen. M pa renmen lè w rele m fò konsa e kòmsi e fanm ou m ye a non. M di w fò w chèche yon fanm pou w plase. Ay m pa kapab, mèt tounen si e pou sa mèt tounen al jwenn manman w. Ase menm oh mezanmi. Antoulèka ou konn sa k pase m te gen 2 medam la. Ou son nèg sòti anndan yon chanm, ou pa menm gade si gen moun anndan yon kay ni pa gen yon nèg rantre sista sista manje. Eskize, eskize. Woy. Sista w pa prezante. Ok, ou twò cho, paske lè w leve bay manje w ap kontwole. M te sa fè m di w chèche yon fanm pou w marye. Tande byen. Sa e Cheyou. Se James, frè m. Se James. Cheyou. James se Samantha, Samantha se James. Samantha se James, anchante. Mon grand frère. Anchante, James. Ban m di w byen cheri, sa k regle menm e lekòl la? Ah, ou konnen. Mwen la m ap goumen a lekòl la. Mezanmi, e sa k pase la? Mwen pa ka chita byen menm non men. E m rele James li chita m kou dakò. Sa k pase menm? James! Samantha te di m li pa te gen mennaj. Gade pwoblèm mezanmi. Sou manje li ye wi li menm. James! Vin chita avèk Samantha pou w ka gade l nan je paske m wè l ap vòlè zye gade w. Gade w pwoblèm. Sèlman m ap cheri di w sa m pa ka kache w manti ti nèg la gen mennaj. Fò w envite l pi souvan. Cheri piti, sa k regle madanm? Mwen la, ou konnen. Sa k ap fèt menm? Lekòl la. E pa kòmanse manyen la. M konnen w menm, m konnen w wè bèl ti gason, wè bèl frè m li ye. Ou konnen kòman mwen ye la. Li pa gen mennaj. An non, fò m konnen. Pi souvan, kounye a pa gen manje ankò, envite. Antouka, sa k ap fèt medam, kòman nou ye? Nou anfòm, lekòl. Konbyen jou la m pa janm wè nou konsa la jodi a? Ou pa gen tan, akoz tan epi anplis mwen m lekòl, al travay. E ou menm, sa w fè menm? Ah m apèn nan peyi a la, m konn jan, w konprann. Sista pa vle ban m manje menm. Li di m pou chache ti mennaj. Mwen bay telefòn ou plis atansyon. Non, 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 m pa fè anyen la. Jis gad sa k ap pase sou nèt la. Epi telefòn nan. Bon, Patricia, m ap rete non cheri, m prale wi. Ou konnen cheri, fò m ale, n ap pran lòt jou. Samantha ou gentan ale? A wi cheri, ou konnen. M p ap ka al kondwi nou. Medam, m ale. M p ap ka al kondwi nou paske mesye sa toujou ap mande m manje la. Genlè sot New York. Li genlè sot New York la epi m wè l rantre la li vin met glas sou mwen isit la. Antoulèka m kontan tande medam cheri. Wi, di m non. Wi, pitit. Gad kote m jwenn chans mwen pitit sè m. M byen renmen ti nèg la wi. Li pa mal vre, m pa konn si Patricia ap aksepte. Je Patricia estera sè m. Oh, e Patricia ou pral renmen? Misye pa mal. M byen renmen malere a. Ebyen pran chans ou la madanm. Bon ale non sè m. Ou pa konnen. Se pou wè. Sista m pap baw manti. Bon. M pap baw manti. M enterese. Bon Sendy, cheri m, kòman w ye? Èske m pa wè w pou w mennen m pa Isi, se apot ti lakay la. Ey, se sa bon, se lè gen ti wi. Li te pran kou? Wi. Li te diskite epi li pran kou, wi. Li pran anpil kou. Non, apre sa, gade, lè m wè yo twòp pou moun al nan plaj la, yo toujou ap vann bwè nan fon dlo. Ban m nouvèl la ou pitit. Humm. Mari, li te jan ak sa te la li te gen lòt fanm. Yo, sista, fò banm nimewo a menm. Ki nimewo m ba w? Nimewo Samantha menm. Biznis li ye cheri. Ah, pa fè sa sista. Biznis li ye, sista, sista, banm di w. Non. Se jan konsa depi premye aksyon an. Menm ou marye, kòm m pa marye. Non, cheri, gade mwen m pa kapab. Non. Wè pou le moman mari m chanje. M gon lòt mari nan men m. Wè kounya, m se tou de ti pèfijon. Wi sista. M di w. Men m pa konnen si l ap twonpe m. Kòm gason alèkile m di l ap twonpe w, wè pa de moun konsa. Men pou le moman mwen m li ban m lanmou. Bon, sista pa tande sa. Damou bèl ti gason. Li mande m nimewo m tou ba li. Epi l rele m paske m pa renmen. E vre. Jere m, jere m, jere m, jere m, jere m, men, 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 nimewo a Ay, non, non. Fò m kòb la avan. Ban m kòb la avan. Si w pa ban m kòb la, ou pa nan fanm. Ou pa nan fanm. Balè biznis li ye, cheri. Ban m ma ba w. Sista, sista. Non, non. Ban m ma ba w. Ou pa ban m ma ba w, cheri. Ou bezwen an. Ou ka ban m ti 200 dola paske w pa ka ban m. Pa fè sa, pa fè sa. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ban m nimewo a, ban m nimewo a, ban m nimewo a, ban m nimewo a. Non, epi ankò tou, fò m di l sa. Ban m nimewo a, tande, pa fè sa, pa fè sa. Ban m nimewo a, ban m nimewo a, sista. M poko ka ba ou l frè m. Jere m. Non. Ou pa di m chache yon mennaj, poukisa w fè sa? M tou chache yon mennaj, pa konsa, e zanmi m li ye. Alò fò m di l sa mwen menm. Wè misye byen jere w tou la. Bon bagay konsa li ye. Banm sèvis pou voye kamera. Bon bagay m dakò wi frè m. Banm sèvis. Ah wi, wap pran sèvis ou paske wè la map poze sanm la zanmi m pap baw. Bon bon bagay tou papa, paske fò m fre menn pita m on ti klèb la fò m fre menn. Klèb ki kote? Bon sou Okito menn. Bon Okito wi. Bon ti bagay wi menn. Piga e nan ti fe non. Wa nan ti fe menm monchè. Bon ti plezi ayisyen bèl ti bagay menn bon bagay menn. Pa gen pwoblèm non menn. Bagay sa nèg yo sot vin pran plezi la. Anpil mèsi monchè. Nèg yo sot vin pran plezi la. Wap baw sèvis zanmi. Sa ye papa mèsi. Wap baw sèvis. Jan w te di m wap fè l la e tout gen motè. Tout gen motè. Lè mwen ti papa m vin di so la. Di so la kay la papa. Bon sa sa ki la? Anfòm wi. Sa k rive wi monchè la? Ah bon konn tout bagay ou konn. Ah depi wap pare m papa. E nan barbershop sa la li papa. Kay Mackenson la degaje nan Mackenson barbershop. Tout bagay. Mesye mesye. M vin la m konnen la. Zanmi m fon ti ekskize m mwen yon sèvis. Fon ti ekskize m. Fon kite san yo kòmanse. Yon kliyan kay la ye wi. Gen plezi la se. Depi e kay Mackenson ou vini papa, ou jwenn Nickenson kap baw bon sèvis. Ya pase mwen fè tèt la bèl la papa. Ah monchè, bagay la e konsa l ye konsa. Depi e lè w vini, zanmi m, wap jwenn sèvis ou baz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè. Map baw sèvis tou wi. Ah, pa gen pwoblèm. Pa fè twòp kontan la. Non, m bout. Ah, m bout. Bout, bon, sa fè nan bò sa, bon, sa, pase nan bò sa. Pase nan bò sa. Talè, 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 talè. Sa, kenbe sa bon. Mezanmi! Pa bezwen gade, pa bezwen gade. Aprè byen w papa. Pa bezwen gade. Depi e bòs pou m sèvi. Pa fè bous ou. E bon sa, depi se yon tchouko, ou va nan ba la, se. Sa m vin la, e pou sa m vin la. Mwen pa gen pwoblèm, m a kite manje. W ap manje, w ap manje. Men mèsi ba nou. Bon, se paske n ap pale de mesye a la, mesye a. Oh.